Vous êtes encore de retour dans le sud. Merci et bonjour. Messieurs les ministres, distingués membres de la délégation, autorités en tout grade et rang, honorables invités. C'est avec une immense joie et un grand honneur que je me tiens devant vous ce matin 5 mars, à ce moment historique pour la commune des Cayes, pour le Grand Sud en particulier, et surtout pour la diaspora haïtienne en souffrance qui aimerait rentrer chez elle. Cette date marque un tournant décisif dans le développement de notre région, avec la réception de notre dernier vol international qui change désormais la donne. Les Cayes, le Grand Sud a un aéroport international. Ce projet ambitieux est le fruit de plusieurs années de travail acharné, de coopération et de vision. Il représente bien plus qu'une simple amélioration des infrastructures aériennes. Il incarne notre volonté de connecter les Cayes et Haïti au reste du monde et aussi de promouvoir notre culture, notre patrimoine et stimuler le tourisme et l'économie locale. L'internationalisation de notre aéroport ouvrira les nouvelles perspectives pour nos investisseurs, commerçants, nos artisans, tous ceux qui œuvrent au développement de notre région et surtout pour ouvrir de nouveaux horizons après plus de 4 ans sans sauf accès par la route vers le reste du pays. Les échanges commerciaux, touristiques et culturels connaîtront un essor sans précédent, nous l'espérons, et nous sommes fiers de pouvoir offrir à nos compatriotes un accès plus direct aux opportunités internationales. Ce projet est également le témoignage d'une collaboration réussie entre les autorités et toutes les personnes engagées dans cette belle aventure. Il reflète aussi l'optimisme, la résilience et la détermination du peuple haïtien à aller de l'avant malgré les défis que nous surmontons. La mairie dont je suis la porte-parole tient à exprimer sa gratitude envers tous ceux qui ont œuvré à rendre ce projet possible. Votre engagement et vos efforts ont permis à nos rêves de devenir une réalité tangible, une réalité qui bénéficiera à nos générations actuelles et futures. Aujourd'hui, nous posons les bases d'un avenir prospère, un avenir où les Cayes sera le centre et le point d'ancrage sur la carte du monde. Ce n'est que le début d'une série de réalisations qui feront de notre commune, du département, du Grand Sud, un modèle de développement durable et inclusif. Mesdames, Messieurs, chers amis, je vous invite à célébrer ensemble cette manche remportée après un acharnement collectif et à regarder vers l'avenir avec confiance. L'internationalisation de l'aéroport Antoine Simon est un symbole de ce que nous pouvons accomplir lorsque nous travaillons ensemble avec détermination et avec acharnement. Monsieur le Président, avec votre délégation, votre présence, votre soutien et votre engagement envers le Grand Sud, on n'a pas de mots pour vous dire merci. On l'a compris. Êtes-vous le premier ou le seul à avoir fait tout ça pour le Grand Sud? Point d'interrogation. Mais nous espérons que ce ne sera pas seulement le port et l'aéroport. Puisqu'on ouvre le pays au tourisme, il faudrait aussi penser à enjoliver nos plages, notre belle côte et surtout nos sites écotouristiques. Nou pwofite de prezans ou Okay, nan Sid, ankò yon fwa, Prezidan, pou n di w mèsi paske ou te bouste pou Sid la jwenn ayewopò a avèk pò a. Okay mete chapo ba devan w. Prezidan, n ap tou ba w mesaj sa. Wi, nou gen papye pou pò a, pou l fonksyonèl. Ou louvri chemen pou èpòt la ouvè zèl li, men travay la pako fini. Depi w ap louvri pòt pou resevwa dyaspora ak etranje, fòk lakay pi bèl. Tout otorite lokal yo gen volonte pou yo travay ansanm avèk otorite santral, men fòk nou voye je sou yo plis. Paske otorite lokal yo, kolektivite yo neglije. Byenke pandan ou la, ou montre ke si Leta santral vle, li kapab. Mèsi, Prezidan. Nou bezwen mwayen pou pwojè sou litoral nou yo. Wout nou yo fin kraze. Si w pral Pò Sali, Prezidan, ou p ap ka ale. Pandan ke n ap ouvri wout la pou touris antre Pò Sali, kot nou yo, pa gen wout pou n ale. Pandan gen materyèl ki ap fè èpòt lan la, Prezidan, lè yo fini, kenbe yo pou wout Okay yo ranje. Paske nou bezwen sa. Nou p ap ka resevwa moun pandan ke depatman an li menm, nou pa pase men ladan. Amelyore twonson wout nou yo pou nou. Okay resevwa yon pakèt moun ki ap kouri pou gang, Prezidan. Okay gen prèske 5 fwa plis moun ke nou menm nou espere. Pa kont, bidjè komin yo rete menm an, gouvènman an dwe voye je sou depatman k ap resevwa moun yo, paske nou ra le kou. Nou p ap ba w anpil chay non, Prezidan, tèlman nou wè w gen volonte, men nou jis di w yo. Paske volonte w, menm lè ou pa ta prezidan konsèy la, premye manm nan, men nou konnen si w la kanmenm, Sid la ap kontinye benefisye. Mèsi, Prezidan. Viv Okay, viv Gran Sid.